Shit, man. Nèg yo tèlman fò, man. Nèg yo fò amò, man. Dlo bòbòt la. Dlo bòbòt la. Kalezo. Gad, gad kòman nèg yo fò, mesye. Shit, man. Yeah, la rèd, man. Koupe. Seigneur Jésus. Aujourd'hui, c'est le matin là. Il y a beaucoup de jours là. En train de boire. Aïe, Seigneur Jésus. Aïe. Allez, là, allez. Allez, là, là. Eh, mon frère, et comment ça va là? Africano. Eh, ça va bien. Eh, Seigneur Jésus. C'est une école. Eh, papa, mon Dieu. Alcool, mon frère. Ah, excuse-moi là. On s'appelle ça alcool. Alcool. Ne pas de parler de langue de tourment là. Je dois séquer, clairin en bon créole. Eh, Seigneur Jésus. Eh, doit de boire là. Eh, comment ça s'appelle ça là? Et on s'appelle ça, et comment voilà? Eh, mon frère, eh, dis-moi là. Il y a beaucoup de temps là, en train de boire là. Depuis le matin là, mon frère. C'est bon. Je suis en train de boire là depuis le matin, mon frère. On donne ça, on commence à faire ça là, de ça, là. Tu entends ça là, mon frère? Dlo bòbòt la. Tu n'entends pas ça là? Ah, tu es en train d'entendre une musique comme ça. Dlo bòbòt. Et comment ça? On artiste comme ça. On artiste danser comme ça. Eh, Kalezo. Yeah. Kalezo. Eh, Marozo. C'est bien, Jésus. Il n'y a pas de gens comme ça en Afrique, mon frère. Bon, mon ti kleren la, mon frère. Tu veux là? Oui, c'est fini, pa m nan la, mon frère. Pas de problème, pas de problème, mon frère. Après ça, là, de bien de parler. Eh, Seigneur Jésus. Et pourquoi ça ne frappe pas la porte avant d'entrer? Et tu connais là? Eh, jamais de connaître ces gens comme ça. Et comment ça va là? Ah, tu as dépassé? Oui. Si tu veux, viens ici de boire avec moi là. Oh. Vas-y, vas-y. Baba. Ouais, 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 ouais. Ouais. Ah, yo di bwè. On s'appelle ça boire. Ese? Seigneur Jésus, ala imbécile. Non, monchè, se gou la. Mon frère, attends de parler. Si tu veux. Bois, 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 mon frère. Eh, mon frère. Bois, mon frère, c'est de bon pour la santé. Bois tout. Tu peux boire tout là, mon frère. Tu connais coronavirus? Mesye. Timoun legliz m ye, mesye. Men, oh, w ap fè m vide kreyòl sou la, men ki kaka misye ap di la? W ap bwè li frè. Wè moun sanse w ap pale de bagay timoun legliz. Ouais, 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 ouais. C'est des gens de l'église. Mesye, ji m konn bwè, wi. Ah, ji natirèl li ye, frè. Ouais, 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 ouais. Baba! Mesye. Oh, oh, oh. Tèlman m grangou, djòl mwen santi. M pa konn dat m voye mouche non, men. Fò m al gad kote m wè l. Eh, mon frère. Eh, silence, arrêtez cette stupidité là. Tu connais cet homme-là? Kalezo, c'est un artiste là. Ah, eh, l'homme du bòbòt. Eh, tu connais là bien. L'homme du bòbòt. Sa gen, men. E pa voye m te voye, men. Gon grangou lakay mwen, men. Kenbe yo te ban m bwè. Kenbe yo te kenbe yo te ban m bwè.